Bonjou Ayiti, bonjou Pòtoprens, bonjou ak tout la fami YouTube. Se yon kokennchenn plezi pou n pote videyo sa a pou ou. Sa fè yon bay depi nou pa poste videyo sou chanèl la, ebyen nou tounen pou n poste anpil videyo pou ou. Se te yon ti pwoblèm teknik, nou eskize w pou sa. Ebyen nan videyo jodi a nou pral pale w de yon eleman, yon pèsonaj, misye rele Jean Jacquelin Exantus, misye se ex majistra Site Solèy, epi misye yo rele li lòm epe, sètadi nèg epe a. Ebyen nou pral pale w oubyen nou pral montre w kisa Jean Jacquelin ap regle nan la repiblik. Avan nou pote videyo sa a pou ou, n ap envite w kontinye like ak pataje videyo yo, abòne ak chanèl la epi kite yon kòmantè aprè ou fin gade videyo sa a. Jean Jacquelin, medam mesye, dan la repiblik, ebyen Jean Jacquelin se yon gason ki anvayi la repiblik, ki anvayi rezo sosyo yo pou le moman, e mesye sa a ta genyen yon kontra nan men l, oubyen l ta genyen yon akò nan men l, akò sa a mesye a deja prezante li bay Babekyou, selon sa l di, li di li deja prezante l bay PM Ariel Henry, ebyen nan jou yo la a mesye a rankontre Lanmò 100 jou, ki se chèf baz 400 Mawozo, ann al gade kijan mesye a t ap debat oubyen mesye a t ap detaye plan li genyen nan kontra oubyen li genyen nan akò l la, ki se amnisti jeneral kote misye t ap prezante akò sa a bay Lanmò 100 jou. Mwen se de sa m vle pale e de sa m vle nou menm piblik Pòtoprens. Donk mwen, jan w wè m te pale sou Babekyou klè, mwen di nou kisa m konprann e sa m di. E sa m di avèk. Men politik pa m mwen menm. Ou konn sa k politik pa m lan? Ke sa fè m mal jan yo pran prizon an, ke fraz enbesil bagay la vin pi dejenere. Se ke mwen pa la di. Se son, pou mwen menm, prizon an se politik ki mete. Deklarasyon pa m nan, deklarasyon pa m nan klè. Koute mechanste. Atann, non, men. Gon grenn kalmat si mesye Lamothe tou, gen plizyè yon nan prizon. E pa li menm sèlman. Fò lage nou tout. Non, tande, tande. Mwen menm m son yon. Akò, akò a. Ala m pa yon prizonye. Tann mwen monchè, ban m yon ti chans. Akò a klèman di amnisti jeneral. Pa gen prizon pou pèsonn moun. Pèsonn moun pa gen prizon pou yo. E poutèt sa menm, pa gen prizon. N ap kòmanse nan paj a zewo. Kon lòt yo, yo si yon tablo, nou kòmanse a zewo. Menm jan Boulos, Akra, Brandt, Bidjo e Madsen, yo menm ki genyen tout Mouskoso, Carl Brown, ki gen tout richès nasyonal peyi a nan men yo a. E se yo menm ki enpòte zam, e pa ou menm Lanmò 100 jou. E ou menm ki enpòte zam, se ou ki konn vwayaje, se ou ki enpòte bal. Yo menm ki genyen tout estrikti sa nan men yo, klèman, y ap gen amnisti pou yo, ou menm pa ka gen, pa gen amnisti menm pou yon, pou tout prizonye, paske tout moun se politik yo t ap fè. Tout moun se politik. Ke nèg yo arete pou yon rejim bannann nan, raple w, yo arete l pou yon rejim bannann, yo fout li nan prizon. Men yo menm, lè yo te pote kòb pou pitit la al lekòl, nèg te vòlè kòb la wi, yo vòlè kòb lekòl, yo vòlè kòb lopital, yo vòlè kòb wout, yo vòlè tout kòb, yo pa kite anyen pou pèp la. Nou ap soti a yon baz zewo. Amnisti a dabò, li pou Bill Clinton, Lanmò 100 jou. Amnisti a pou Bill Clinton ki vòlè kòb CRIRH la, ki vòlè kòb Petro Caribe a, ou dakò? Ki pa kite anyen al jwenn non, li pou li. Donk amnisti a pou tout. Klèman, Joe Biden avèk tout ekip li yo demokrat ki vòlè peyi sa. Bon men mwen klè, si e pe sa se blag li ye, e blag li ye. Si se blag li ye, e blag li ye. Sa, blagè nou pral deklare a, klè m pa pè Joe Biden, ou panse m ta vin la, m pote tèt mwen vini? Non, e paske m pa konsidere w kòm dyab. E yo k di w se dyab, mwen m konnen se moun ke w ye. Ou tande, e yo k ap di se dyab, mwen m konnen se. E sa k fè m vin la. Sa, batay sa, se kont Joe Biden l ap fèt. L ap fèt kont Kanada, Frans, Itali, l ap fèt kont Almay, ki mete tèt yo nan yon bagay salopri ki rele Core Group pou yo vòlè tout lajan peyi a. Mwen menm, klèman m di, peyi a ap gen lapè e nou pral rekonsilye ak nou menm. Se sa k fè m ap mande tout moun ki anndan peyi a, Ayisyen ki isit e Ayisyen k aletranje, se fòs nou pral mete, nou pral kanpe anfas. Voilà mes chers amis YouTube, se te la voix de Jean Jacquelin Exantus, ex magistrat Cité Soleil, ki t ap prezante lanmò 100 jou amnisti jeneral nan peyi Dayiti. Mèsi paske ou te pran tan w ak tout san w pou te gade videyo sa a. N ap pran randevou avèk ou se yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo.